Pèp Bondye, kòman nou ye? Non pa m se Shade, Pastè Shade. Pandan ke m fè yon ti pase nan estidyo a la, epi n ap fè kèk renovasyon, epi mwen vini avèk lide pou nou te kapab pataje avèk ou yon ti videyo sur la prière. Paske mwen estime anpil nan nou, nou pa konnen kijan pou nou priye. Nou pa metrize nosyon de la prière. Nou pa konprann kijan pou yon moun priye. M pral pataje avèk ou kèk vèsè e di kèk bagay selon Labib kijan pou priye. Kisa lapriyè ye selon Labib? Lapriyè se yon kominikasyon ak Bondye. Se yon ak dadorasyon. Lapriyè se yon kominikasyon ak Bondye, se yon ak dadorasyon, yon fason pou nou montre nou depann de Bondye, e yon mwayen pou nou chèche direksyon, fòs, padon, pwoteksyon. Nan Jeremi 29, vèsè 12, li di, Lè sa a, n a rele m, m a vin koute lapriyè n e m a koute n. Jezi montre nou kijan pou nou priye. N ap jwenn sa nan Matye 6, vèsè 9 jiska 13. Kisa l di lè n ap priye? Nou tout sonje sa, Papa nou ki nan syèl la, se pou non w beni. Nou dwe lapriye san kanpe. Lòske n ap priye, nou dwe lapriyè san rete. 1 Tesalonisyen 5 vèsè 17 li di, lapriyè san rete. Lapriyè dwe fèt ak lafwa. Nan Matye 21 vèsè 22 li di, tout sa nou mande nan lapriyè, si nou gen lafwa n ap jwenn. Mwen menm, men yon egzèsis mwen toujou fè. Lòske m ap priye, nan fen priyè a, anvan m di o non de Jezi, m remèsye Bondye dabò paske li deja reponn priyè m yo. Mwen remèsye Bondye dabò paske li deja reponn priyè m. Yonn nan bagay ki enpòtan se Women 8 vèsè 26, mande Sentespri a pou l kapab ede nou nan lapriyè. Pa bliye, lòske w ap priye, mande Lespri Sen, mande Sentespri a pou l kapab ede nou nan lapriyè. Nan Women 8 vèsè 26 li di, Lespri a ede nou nan feblès nou, paske nou pa konn kisa pou nou mande. Lòske w pa konn kisa pou w mande, Lespri a ap ede w nan feblès. Se la a ou kapab wè priye an lang nan. Byenke mwen menm mwen pa fanatik tout priye an lang, paske gen anpil ladan yo se mantò, se mantè, se fake, se tripotay, se manti. M pa fanatik tout, men se la ou kapab wè lenpòtans de priye an lang. Mande Lespri Sen an pou li antre nan feblès, paske nou pa konn kisa n ap mande. Women 8 vèsè 26 kontinye li di, Lespri a li menm lapriyè pou nou ak soupi pou nou ka eksplike. Donk li enpòtan lòske n ap priye nou ap priye avèk yon lespri ki sen, yon kò ki sen, pou ke Lespri Sen li kapab patisipe avèk. Lapriyè pote lapè. Donk nou jwenn sa nan Filipyen 4 vèsè 6 jiska 7. Lapriyè li pote lapè despri. Anpil moun k ap priye pou delivrans, men yo menm an swa yo pa delivre. Vrèman, vrèman pridan avèk priyè de delivrans yo. Si moun k ap lead delivrans lan, li pa delivre li menm, tout priyè k ap fèt yo, ce sont des priyè an ven. Ou pa ka bay sa w pa genyen. Il va falloir ke lakay ou, ou delivre dabò, anvan menm ke pou priye pou delivrans lòt moun. Li di nan Filipyen 4 vèsè 6 jiska 7, pa kite anyen boulvèse nou, men nan tout bagay, fè Bondye konn sa nou bezwen ak lapriyè ak remèsiman. Epi lapè Bondye, ki depase tout entelijans, tout konprann, va pwoteje nou tout kote nou pase nan Kris la. Li enpòtan lòske w ap lapriyè, ou lapriyè avèk lapè, ou gen lapè despri. Anpil nan nou pa konn kijan pou nou priye. Anpil nan nou pa konprann kijan pou nou priye. Anpil nan nou kwè se moute, rebeke, sokoto, rakata, handala, chalala, priye fò, priye rele. Yonn nan bagay ke m pa ka konprann, e jiskaprezan nan tout rechèch ke m fè sur les notions de la prière, sur la prière dans la Bible, m pa ka konprann yon moun ki poko menm bay mikwo a, premye bagay ou fè kò ou kòmanse priye se rele anmwe, woy, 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 ayayayayayay, aratatatatatat, abrejetatatatatat, aratatatatatat, rele anmwe. Lapriyè se yon kominikasyon li ye sèvant. Se yon kominikasyon li ye sèvitè. Labib di se yon kominikasyon li ye ant ou menm avèk Bondye. Ou pa oblije fè tout rele, tout rele anmwe, tout bagay sa. Anpil ladan yo se cho yo ye. Anpil ladan yo se show off yo ye. Anpil ladan yo se art yo ye. Lapriyè se yon konsekrasyon ant ou menm avèk Bondye. Yonn nan pi gwo priyè mwen menm mwen fè, se remèsiman e kriye devan Bondye, mande Lespri Sen an pou l anime m, paske gen anpil fwa m pa menm konn sa pou m di. Gen anpil fwa m pa menm konn sa m di, se dlo k ap sot nan zye m. Gen anpil fwa m pa konn sa pou m di, se dlo k ap sot nan zye m. Ou pa oblije ap fè yon show off pou montre m konn priye. Donk, mwen witness sa souvan. Gen moun k ap priye bò kote w la, se bo, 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 k ap danse, k ap rele anmwe, Jezi di, Jezi dis, alelouya, tetetetetetete. Epi telefòn nan fè peng, yo klap, yo pran l. Yo stop, yo klap, yo pran l, yo gade sa k pase a, foup, epi yo tounen ankò, tetetete, non, se yon show. Se pa yon art li ye. Se yon kominikasyon li ye ant ou menm avèk Bondye. Nou dwe lapriyè san kanpe. Lapriyè se pa sèlman mande Bondye bagay. Lapriyè se yon konvèsasyon, yon relasyon, yon zak soumisyon devan Bondye. Menm Jezi Kris, menm Jezi Kris te konn priye souvan. Li montre nou jan li enpòtan pou nou rete konekte ak Papa li nan syèl la. Li montre nou pou nou priye souvan, pou nou rete konekte ak Papa nan syèl la. Si ou kenbe moun nan kè, si ou poko delivre, ou sipoze priye pou fikse sa yo anvan menm ke w ap priye pou delivrans lòt moun. Ou sipoze fikse lakay ou dabò. Paske si lakay ou gen labou, ou pa ka envite yon moun avèk yon tenis blan, yon soulye blan, l ap sal. Li enpòtan lòske n ap priye, nou priye avèk yon kè ki pur. Mwen du jan kalm dan lapriyè. Mwen du jan kalm. L ap difisil pou wè m ap pran mikwo oubyen epi m ap rele anmwe, retotototo, papapapapapapa, retepapapapapapa, rebabababa, goumen rele non. Mwen du jan kalm dan lapriyè. Paske mwen konprann ke lapriyè se yon kominikasyon li ye ant ou menm avèk Bondye. E nan oken ka, m p ap priye pou yon moun ki te fè m mal pou malè ka rive l. M p ap priye pou ènmi m yo, m pral di 10,000 anwo, 10,000 anba, Bondye pral pete fyèl ènmi m yo, no. M p ap priye pou sa, no. M ap priye pito pou Bondye chanje lavi moun ki fè m mal la. Chanje lavi moun ki vle detwi m nan. Men m p ap priye pou m di fyèl ènmi m yo pral pete. M p ap priye pou m ap al mande Bondye e moun ki te fè tèl bagay la, se pou malè rive l. M p ap priye ènmi, ènmi, ènmi. M p ap, no, no. M p ap fè sa. Paske se yon malfezans li ye. Nou p ap sèvi yon Dye malfetè. Nan Nouvo Testaman, Dye pa malfetè. M p ap sèvi yon Bondye ki malfektè. M pa ka priye pou yon moun ki fè m mal, mwen pral di malè pral rive w, e tou w te fouye pou mwen an, se ou k ap tonbe ladan l, ou te sesi. N ap priye, lòske n ap priye, anpil nan nou se pwen n ap tire. Je suis du genre calme. Lòske m ap priye, se yon kominikasyon li ye ant mwen menm avèk Bondye. An kominikasyon li ye. Paske Labib di nwa sur blan, lapriyè se yon kominikasyon li ye ant ou menm avèk Bondye. Lapriyè pa yon show, lapriyè pa yon show off, lapriyè pa yon art. Lapriyè se yon kominikasyon. E chak moun gen jan yo kominike avèk Granmèt la. Donk se te zanmi pa w, sèvitè pa w, pastè jèn yo, pastè Shade. Gen prèske 10 an Etazini e ke mwen gen 3 premye ane yo, m te konn preche prèske chak dimanch. M te konn preche souvan 3 premye ane yo. Mwen te kanpe preche, sa fè 7 an, 7 an depi ke m kanpe preche. Donk mwen twouve li nesesè, aprè anpil lapriyè, aprè anpil refleksyon, pou m fokis sou ministè mwen, pou m fokis, paske mwen se yon ministre de Dieu, mwen pa sèlman yon teyolojyen, mwen se yon aple, e mwen gen apèl Bondye sou lavi m, e mwen twouve li nesesè pou m kontinye preche. Donk, mwen gen anpil zanmi ki te nan teyoloji menm jan avè m. Gen majorite ladan yo Florida, men mwen gen kèk isi tou. Mwen retounen ki gen legliz isi, notaman Florida, ki te nan teyoloji ansanm avèk mwen, ki toujou ap ban m envitasyon, ki toujou ap voye dè envitasyon pou mwen pou m al preche, but mwen te toujou refize yo, mwen te toujou di non. Donk, ofisyèlman, mwen ouvè pòt la, mwen aksepte, e nan 3 semèn, m ap retounen sou chè ankò ap preche la parole de Dieu nan yon legliz Rhode Island, e ke mwen gen kèk kote pou m al preche Florida, but mwen yon ti jan pa pè non, e mwen yon ti jan pridan avèk avyon, but se garanti ke nou pral preche prèske patou e patou nou pral preche la parole de Dieu, nou pral kite Bondye itilize nou, e nou p ap rebele ankò sou ministè ke Bondye ba nou pou nou preche la pawòl, pou nou al jwenn jèn yo, sa ki nan dwòg, sa ki nan alkòl, sa ki nan fònikasyon, sa ki ap fè de bagay ki pa dwat devan Bondye, pou nou al preche yo, pou nou al manyen maleng peche ki lakay yo pou l kapab geri. Nou p ap fè rebèl ankò, n ap kite Bondye itilize nou. Se sa k fè ke nou retounen, nou pral fokis plis sur la personne de Pastè Shade pou nou kapab kontinye avèk misyon ke Bondye te ba nou, ministè ke Bondye te ba nou ki se preche la parole de Dieu. Paske nou pa sèlman yon teyolojyen, but men nou se yon pastè pa apèl. Sa vle di Bondye te mete men sou nou, pòt la ouvè e ke nan 3 semèn, n ap nan yon legliz Rhode Island e ke petèt ke nou ka nan lòt legliz Florida tou. E selon sa Bondye, n ap kite Bondye gide nou, n ap kite Bondye gide ministè nou, epi n ap fokis plis kounye a sur la personne de Pastè Shade, paske gen nanm k ap peri, gen moun ki bezwen tande pawòl la. Nan lang manman nou te pale a, nan lang nou leve a, nou se Ayisyen avan tou, n ap fokis plis pou nou kapab pwomouvwa, pou nou kapab pwomote la personne de Pastè Shade, paske nou pase prèske 7 an kote ke m te kanpe tout moun ki t ap mande pou m preche pou yo, m pase 7 an m kanpe l. Donk, se byen le moman pou nou kapab fokis sou Pastè Shade Chadson Merzius. Nou pa sèlman yon teyolojyen, men nou se yon pastè pa apèl. Bondye beni w. Priye pou nou, nou konnen batay la p ap piti, nou konnen gen anpil moun ki p ap konprann, nou konnen sa petèt pral blese kèk moun, but men priye pou nou. Donk sa n ap fè a li pa pou nou, se pou Bondye li ye, se pou Bondye, se pou Bondye. Lè a rive, Bondye beni nou.